Kòman nou ye tout moun? So, videyo sa ke nou pral gade la, li ka fè w mal, li ka touche w selon jan ke ou pran l la, paske se Ayisyen parèy ou. Ebyen, yon Dominikèn deside imilye yon Ayisyèn k ap travay lakay li pou bagay manje ke li menm li vòlè. Ebyen, Dominikèn nan deside fè videyo Ayisyèn sa a pou l kapab montre lemond antye yon moun k ap travay lakay li, men sa l vòlè. M ka konprann tout sa ke ou pran ki pa pou ou, ebyen ou se yon vòlè depi yo kenbe w. Ebyen, Dominikèn nan li menm, li kenbe Ayisyèn nan e k ap travay lakay li a, li fè videyo l, l ap defouye l afè l, kapab montre sa Ayisyèn nan vòlè. Ann gade. Ok, so jan ke n ap gade la, sa se yon Ayisyèn k ap travay lakay yon Dominikèn. Ebyen, Ayisyèn nan, videyo a se an espanyòl li ye, m ap tradui l. Dominikèn nan deside fouye valiz Ayisyèn nan. Dominikèn nan di, e pa premye fwa w ap fè m bagay sa a. E chak kon w pral lakay ou, w ap plede pran afè m, w al lakay ou ansanm avèk li pou al fè manje. Li di sa pa t ap koute m anyen si ke w te di ke ba w bannann, ba w bagay pou al fè manje lakay ou. Kounye a la Dominikèn nan di bon, e m ap fè videyo w pou tout moun kapab wè ou se yon vòlè, m pral rele lapolis pou ou. Kounye a la Dominikèn nan, li tonbe defouye valiz Ayisyèn nan pou l ap chèche bagay yo Ayisyèn nan pran. Li pral pran kat elektoral ti dam nan, li pral montre nou, nou pral wè se yon Ayisyèn, e Dominikèn nan fè sa. Tout sa pa ta bezwen rive la, paske lè w nan sitiyasyon, e men kounye a l ap montre kat elektoral la, nou kapab wè l, se yon Ayisyèn li ye. Li deside fè videyo l pou l ap montre e li kenbe yon vòlè lakay li k ap vòlè ti manje pou l al manje. Èske sa oblije rive jiske la? Non, sa pou ti bagay manje, sa manje, lè fin se yon moun k ap travay lakay ou, ou oblije fè videyo l pou kapab imilye l e sou tout entènèt la. Ti dam ayisyèn nan t ap plede di, silvouplè pa fè videyo m, pa fè videyo m. Li di non, m ap fè videyo m menm pou tout moun kapab wè ou se vòlè e k ap travay lakay mwen, men sa w ap pran. E dominikèn nan di, sa pa anyen pou te mande pou m te ba w. Ti dam nan, kounye a dominikèn ap di, m oblije fè videyo menm, ban m defouye tout sa k anndan valiz ou. Kounye a dominikèn nan defouye mete tout bagay atè nèt. Nou kapab wè. E Ayisyèn nan, li vrèman dezole. Jan ke ou menm ou sot wè l la, sa pa t vrèman nesesè pou yon bagay konsa te kapab pase. Ti bagay sa mezanmi, franchman, se tèt chaje, se tèrib. Antouka, Ayisyèn nan sibi imilyasyon. Antouka, se.